Bonswa, bonswa, bonjou, fanmi, zanmi k ap gade nou nan moman sa. Se yon enòm plezi pou nou avèk ou nan moman sa, pou nou pataje kèlke zide kote aktyèlman genyen yon pwoblèm ki preokipan, ki komen, tout moun genyen l. Se preokipasyon pou maladi k ap fè ravaj nan mond lan. Malgre tout lòt pwoblèm ki te genyen, tout lòt difikilte, paske vi a li fèt de pwoblèm, men aktyèlman nou yon ti jan bliye yo pou nou fokis sou pwoblèm aktyèl la. Se sa k fè nou pa bezwen mande w kòman w ye, paske nou konnen ke nou tout nou preokipe nan moman sa. Non pa m se Nathalie Sainvil, mwen se yon ansenyant, yon pwofesyonèl, yon enstititris k ap ansenye timoun sur le plan familial, sur le plan éducatif et sur le plan évangélique. Moman sa a rive pou nou envite ou pou kapab ofri nou pitit ou yo, ofri nou nyès ou, pitit vwazen w lan, pitit kòlèg ou a, pitit zanmi w lan, pitit pwòch ou yo, pou nou kapab travay avèk yo. Paske nou reyalize ke anpil videyo fèt, anpil sansibilizasyon fèt, yo motive nou pou nou fè lajan, motive nou kòman pou nou viv, yo motive nou sou sante nou. Anpil lòt inisyativ pran, moun k ap fè videyo, k ap fè ti fim, k ap fè seri, tout se enteresan, men lè nou remake nou wè timoun yo, yo rete dans l'oubli. Sa pa ka rete konsa, fòk gen kèk moun ki panse ak yo. Paske anpil sa k ap di yo, yo pa konsène timoun yo. Timoun yo poko ka konprann yo. Timoun yo pa gen anyen ki fèt espesyalman pou yo. Anpil bagay ki fèt espesyalman pou timoun yo, nou konfye yo avègleman, e poutan, ce sont des sources de destruction ke yo ye. San nou pa rann nou kont, yo, y ap detwi timoun yo a petit feu. Alò, puiske nou menm, nou reyalize sa, nou pran inisyativ lan avèk èd de Dieu pou nou ede timoun nou yo. Moman sa a, nou parèt lakay ou, nou frape w, nou vin mande w pou pitit ou. Nou pa ka parèt pou nou pran timoun nan, pou n sòti avè l, pou n al travay avèk li. Fò nou di w ki moun nou ye e fò nou di w ki pwojè nou gen pou timoun nan, sou kisa nou pral pale avèk li. Ok. Kisa nou jwenn kòm definisyon timoun? Selon Wikipedia, kisa definisyon yon timoun? Un enfant. Un enfant est un jeune être humain en cours de développement et dépendant de ses parents ou autres adultes. L'Organisation mondiale de la santé définit l'enfant comme la période de la vie humaine allant de la naissance à 18 ans. Se definisyon sa timoun genyen. Se yon jeune être humain ki en cours de développement. Ok. Nou konnen kisa Labib di parapò ak timoun. Si nou ansenye timoun yo selon chemen yo dwe suiv lan, lè yo gran, yo p ap detounen. Mwen menm avè w, sa k fè nou ka moun jodi a, nou ka moun nou ye jodi a, nou ka yon adilt ki responsab, yon adilt ke moun ka fè konfyans, se paske paran nou yo te ansenye nou selon vwa kòrèk yo. Men de nos jours, nou manke tan pou nou akòde ak timoun yo, e gen plis lòt bagay ki vin mete yo a la dispozisyon timoun yo, konsa, nou ba, nou fè yo plis konfyans, e tandike se detwi y ap detwi yo. Selon Pwovèb 22, vèsè 6, Labib di, Instruis l'enfant selon la voie qu'il doit suivre, quand il sera grand, il ne s'en détournera pas. Ok. Kisa, kounye a nou pral pale de kisa ou ka fè ki ka detwi timoun. Gen peche ou ka fè kont on timoun, li ka gen de grav konsekans sou tout rès vi l. Se lè ou dezanime yon timoun ki te konvenki de sali l. Li te konvenki ke l sove e ou di l ke li menm li pa sove. Lòt bagay ankò, se lè ou aprann timoun nan, lè w ansenye l bagay ki mal, lè w aprann li peche. Se lè w pa ansenye l de la parole de Dieu, ou pa fè yon bòn semans nan lavi l, lè konsa li gen yon move rekòlt. Lè w ba l move egzanp, epi lè w ansenye l fos doktrin. Nou jwenn referans sa a nan Matye 18, vèsè 6, ki di, n ap chèche l pou ou, Matye 18, vèsè 6, ki di, Kanta moun, Matye 18, vèsè 6, Kanta moun ki fè yonn nan timoun sa yo ki kwè nan mwen tonbe nan peche, li ta pi bon pou li si yo ta mare yon gwo wòl moulen nan kou l voye l jete nan fon lanmè. Sa vle di, se pi gwo peche ou ka fè lè ou derasinen lapawòl de Dye nan kè yon timoun, lè ou detounen yon timoun. Kounye a, mwen kwè li klè, envitasyon an lanse. Nou pral travay ak pitit ou yo. Ou mèt konfye nou yo. N ap toujou la, n ap mete pwogram pou yo. Timoun de 0 a 5 an, timoun de 6 a 10 an, timoun de 10 a 15 an, n ap travay avèk yo pou nou aprann yo sur le plan social, sur le plan éducatif et sur le plan espirituel. Se yon plezi pou nou te avèk ou. Nou kontan pase moman sa a avèk ou. A la pwochèn pou yon videyo similè.